Ok. Bonswa tout moun e byenvini sou paj sa ki se Ma Santé d'abord. Nou konnen depi n sou paj sa, n ap jwenn de medsen ki la ki pou trete de tèm medikal pou nou. Men aswè a la nou vin fè yon lòt bagay ki vrèman diferan, kote nou pral pale de yon pwoblèm ki souvan rive ann Ayiti e yo souvan tou kilpabilize medsen yo. Men, se yon sistèm k ap fonksyone e medsen yo se just yon eleman nan sistèm nan. Men, anpil fwa, yo kilpabilize medsen yo lè gen yon moun ki mouri nan yon lopital ki te vin chèche swen, men akoz de l pa t gen kòb pou l peye e li rive pèdi lavi l. Lè n ap gade, sa rive ase souvan nan kominote nou an, ann Ayiti, e a menm de pèsonalite piblik, e nou gen fanmi, tankou pa egzanp, nou konnen manman Roody Roodboy te genyen menm pwoblèm nan, nou genyen yon lòt jèn demwazèl ki sot mouri la, ki se te yon etidyant an enfimyè, e li menm li pèdi lavi l pou menm pwoblèm sa. Sa vle di yo te rive lopital la, malgre te gen medsen sou plas, men li pèdi lavi l paske yo pa t ka admèt li anndan lopital la, paske li pa t gen kòb. Kesyon an se kiyès ki responsab lè nou nan sitiyasyon sa yo? Lè nou nan sitiyasyon sa yo, yo souvan, moun ki pa konnen kòman sistèm nan fonksyone, kilpabilize medsen yo. Men fòk nou konnen ke sante a s on sistèm li ye, e medsen yo just s on eleman nan sistèm nan. Donk fò nou analize sistèm nan pou nou ka konnen kiyès ki li menm rive responsab pèt imèn sa ki anrejistre a. Nou konnen ke nou menm nan yon sosyete nou ap viv anba de lwa ki vote pa de reprezantan e ke se swa se nan peyi a oubyen avèk de konvansyon entènasyonal. Pou nou kòmanse, n ap kòmanse avèk Deklarasyon Dwa Inivèsèl de Lòm. Nou konnen ke nan deklarasyon sa, dwa a la sante, yo menm yo mete l nan atik 25 lan, s on dwa ke tout moun k ap viv genyen, aprè ke atik 1 an fin di ke lè yon moun fèt, li dwe fèt lib e egal nan dignite. Imedyatman ou fin fèt lib e egal la, gon pakèt lòt dwa ke w genyen ankò, kote youn ladan yo se dwa a la sante. Sa, se nan Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm. Men chak peyi, yo menm tou, nan konstitisyon yo, yo bay de dwa tou avèk chak sitwayen ki ap viv nan peyi pa nou, nan peyi a. Donk, nou menm, se Ayisyen, n ap pale de Ayiti. Nan konstitisyon an, nou konnen konstitisyon 1987 la, ke se swa amande oubyen pa amande, li tou, li di ke aksè a la sante se yon dwa ke chak moun genyen anndan peyi a, e Leta li menm li asire l pou l fè chak moun jwi de privilèj sa oubyen de dwa sa ke moun yo genyen. Men kounye a la, pou Leta asire w aksè a sante sa, oubyen avèk sèvis de sante sa yo, se pa nan lopital oubyen nan klinik yo li prale pou l di, bon, mwen se Leta ayisyen, mwen responsab pou m bay chak ayisyen sante, e donk nenpòt moun ki vin la, resevwa l pou mwen, epi tou tout bagay ap fini. Non, yo kreye yon sistèm de sekirite sosyal, e sistèm sa li menm li pral lye avèk sistèm sante peyi a, pou li menm pou l ka fonksyone. Ebyen, premye bagay ke Leta genyen pou l fè pou l asire sa nou di a, se asire sekirite sosyal la ki pral gen asirans ladan l. E asirans sa, se pa Leta sèlman ki ka asire sèvis de sante yo pou yon sitwayen. Gon sektè prive tou, li menm ki konn ofri de privilèj oubyen de avantaj, e tou depann de moun nan. Kounye a la, ou gen chwa. Swa ou asire w avèk Leta, avèk sistèm li an, oubyen ou asire w nan prive. N ap wè tou ke nan majorite peyi, yo montre nou ke gen yon asirans se yon bagay ki primòdyal pou chak moun. Lè m di pou chak moun, ou pa oblije sitwayen pou gen yon asirans. ou pa oblije ap travay tou pou gen yon asirans, men tankou paran w gen dwa ap travay, ou se yon timoun, ou se yon minè, ou anba asirans paran w. Donk, men lè n ap pale, chak grenn endividi ta sipoze anba yon asirans oubyen gen yon asirans, sa nou menm ki pa asire nan kominote nou an oubyen nan sosyete nou an ann Ayiti. Ebyen, Leta li menm, pou li mete sistèm sa an fonksyon, li genyen yon seri de kote nan bidjè l ke li retire kòb, tankou pa egzanp gouvènman an, li gen yon kòb li bay pou asirans de sante, e apa de gouvènman an, nou genyen enstitisyon yo k ap bay travay yo, yo gen yon pati ke yo bay nan kòb sa ke y ap fè an pou chak travayè k ap travay lakay yo, e travayè la pèsonèlman li menm li gen yon kòb tou li bay, sa vle di gen 3 kontribisyon ki pral jwenn yon sèvis dasirans ke Leta oubyen, wi, ke Leta, piske n ap pale de pati Leta, li menm li peye pou asirans sa li menm asire yon seri de sèvis nan ke se swa lopital oubyen klinik oubyen peye medsen konsiltasyon an an swa. Donk, kounye a la, nou gen 3 kontribisyon sa yo ki al jwenn asirans lan, e asirans lan li menm lè w genyen l nan men w, nenpòt kote w rive w bezwen sèvis de sante, ou prezante l, e li menm, li di w men kisa l ap kouvri pou ou nan sa ke ou menm ou pral reyalize a, e rès la, ou souvan peye l nan kòb nan pòch ou. Men gen de lopital oubyen de klinik, yo pa fè w peye diferans. Imedyatman yo pran sa asirans lan bay lan, yo rete la. Donk, e kòmsi ou te gen yon entèvansyon ou ta pral fè ki ap koute 50 000 goud, men asirans lan se 39 000 goud oubyen 40 000 goud l ap kouvri, ebyen rès lan yo tou kite l. Ou menm ou pa gen pou ajoute l. Men gen de kote ou oblije ajoute rès la pou jwenn sèvis la konplè. E gon pati, sa yo n ap pale de moun k ap travay nan Leta, sa vle di, kounye a la gon dezyèm pati moun ki p ap travay pou sektè prive an, men ki p ap travay pou Leta tou. Sa yo rele yon seri de travay enfòmèl, tankou yon moun k ap fè taksi nan lari a, yon moun se li menm ki gen ti biznis li non deklare, ke l ap vann bò lari oubyen eksetera. Li genyen yon kote tou, li menm li ka al deklare e sa ke li genyen, e li gen yon asirans ke Leta ofri l tou a yon pri ki diferan, pou li menm li ka toujou peye sèvis de sante ke l ap bezwen atravè de asirans lan. Gen yon twazyèm pati, se sa sektè prive an li menm li asire an. Sektè prive an, ebyen li menm li ofri menm sèvis sa ke Leta bay lan. Donk, yon moun k ap travay nan sektè prive sa tou, menm jan Leta gon kontribisyon ke li bay a asirans lan pou travayè li yo, ebyen sektè prive yo fè menm jan, e moun nan tou li bay yon pati ki pou asire e pèman a sèvis e asirans lan. E aprè, nou genyen answit sèvis lan ki pral bay menm jan nan lopital oubyen nan klinik oubyen peye konsiltasyon an menm jan avèk pati Leta. Men kounye a la nou genyen moun ki t ap travay pou Leta, moun k ap travay fòmèl ou enfòmèl, e nou gen moun ki t ap travay fòmèlman pou pati prive yo. Nou wè ke kòman yo arive gen yon asirans de sante e pou yo fonksyone. Men kounye a la, anpil lòt kote, menm si moun nan pa travay, ebyen Leta pran an chaj de moun sa nèt, tou depann de ki bidjè Leta genyen pou sa, nan se depann de peyi an tou. Men gen de peyi, tankou gen yon seri de peyi, tankou lè n pran an Ayiti, yon moun ki p ap travay, ki p ap travay ditou, ni pou Leta, ni pou prive, li difisil pou li gen yon asirans, paske pa gen yon bidjè pou sa, e yo pa prevwa anyen pou moun sa yo nan sistèm nan. E men sa k pase kounye a. Lè yon moun konsa ki p ap travay, sa vle di donk dwa ke konstitisyon an oubyen deklarasyon inivèsèl dwa de lòm te di ke l genyen, li vin sanse kòmanse pèdi l paske l pa ka antre atravè de sistèm asirans lan pou asire l swen de sante menm jan avèk lòt moun sa yo k ap travay lan, ebyen, se apati de la ke pwoblèm nan kòmanse kreye. Moun sa yo, kòman y ap fè pou yo jwenn sèvis yo? Ebyen, se souvan moun sa yo tou ki tonbe nan pwoblèm ke nou ap prezante a, ki se mouri lopital akoz de swen sante ke yo pa gen, yo pa gen aksè avè l akoz de yo pa gen asirans, ni yo pa ka peye kach pou yo jwenn sèvis de sante a. Men kounye a la, nou pral antre nan yon pwen la, kote kritik ki konn tonbe sou do medsen yo. Non, Doktè Melodine pa fatige non, vizaj la. N ap debat tèm nan pou nou ka bay moun yo yon ti eksplikasyon sou kòman sistèm nan fonksyone. E nou menm tou, nou ka bay ide pa nou, sa nou panse, sa nou konn wè nan lopital yo, kòman bagay yo fèt pou eklèsi moun yo. Men sa k pase. Kilpabilite ke yo souvan atribiye avèk medsen yo, se paske yo di medsen an li menm li la pou l bay swen. Pou l bay swen, yo toujou ap mande w, e sèman de Hippocrates ou te fè a, ki te di w ap toujou bay swen a tout moun, ou te jire, sesi sela. Men, gen yon pati ke moun yo, yo menm, yo pa metrize. Lè, kounye a la nou pral antre nan kòman yon lopital oubyen yon klinik li menm li fonksyone. Anndan lopital lan, gen de branch k ap fonksyone paralèlman. Se yon branch medsen yo, ki sa vle di n ap pale de kò medikal la, ki gen medsen yo, enfimyè yo, tout moun ki tankou k ap ede yo, oksilyè yo. E moun sa yo, yo gen yon dirijan sou tèt yo ki se direktè medikal la, sa vle di pati medikal la nan fonksyonman lopital la, sa vle di se yon medsen. Medsen sa li menm, se li menm ki ap jere pati sa. Donk se li menm ki asire l ke nan chak branch yo gen yon moun ladan yo, tankou n ap pale de branch medikal yo, jinekoloji, pedyatri, bagay sa yo, tou depann de ki nivo lopital lan tou, paske tout lopital pa gen menm nivo, yo pa gen menm espesyalite ladan yo, men li souvan dirije konsa. E medsen sa, se li menm tou ki pral nome yon chèf de sèvis. E chèf de sèvis sa, se li menm ki pral atribiye chak jou, men ki moun k ap tèl kote, de tèl lè a tèl lè, men kisa li gen pou l fè. Ebyen, sa se pati medikal la. Donk sa li menm, l ap fonksyone an deyò de tout sa ki gen pou wè avèk kòb, avèk admisyon yon pasyan anndan lopital la oubyen sant de sante a, pou nou jeneralize tout bagay yo. Kounye a la, gon dezyèm pati k ap fonksyone ki se pati administrativ lopital la oubyen sant de sante a, jan m sot di talè a, ki li menm ki pa oblije gen yon medsen nan tèt li. Se la ki pral gen premye pwoblèm nan. Se tankou se yon kontab moun sa gen dwa ye, moun ki etidye jesyon yo, ki pral jere lopital la. Men dèfwa, gen medsen ki fè branch sa, ki fè yon metriz nan jesyon ospitalyè, ki konn jwenn pòs sa tou. Donk, li dèfwa, li konn mye, e m pral di nou poukisa toutalè. Moun sa li menm ki nan plas sa, keseswa medsen an oubyen kontab la oubyen nenpòt lòt moun nan, li pa genyen menm pati imanism avèk yon medsen, tankou jan nou konn ap di a, ki fè sèman Ipokratès, ki konnen vi moun avan tou. Ebyen, moun sa oubyen kontab sa li menm, se lajan l avan tou. Donk, lè se yon moun konsa, ebyen, li menm nan fonksyonman an, kijan yo di? Lè yon moun rive nan yon lopital, li gen pou l ale nan resepsyon. Resepsyon an, li pral bay yon dokiman. Dokiman sa pou yo idantifye l, pou yo antre l nan sistèm nan. E li pral di ki tip de medsen li vle wè. E la, yo pral fè l antre nan lis moun ki pral konsilte pou l al wè tèl medsen. E kounye a la, gen de pri. Gon pri pou moun a asirans. E nan asirans lan, si se yon asirans prive, Si se yon asirans leta. E gon twazyèm kategori moun ki prive. Lè n di, lè yo pale de prive a, sa vle di moun sa yo pa gen asirans, se kach y ap peye. Donk, imedyatman ou fin peye kòb sa kach, kounye a la, yo at, kòmsi e kounye a la ou gen dwa dantre nan lopital la. Sa vle di kounye a la, ou pral chita nan sal datant pou w antre al jwenn medsen an, e selon òd ke w rive a. Sa vle di si w te rive an twazyèm, donk ou pral an twazyèm, si w te rive an dezyèm, sa e pou moun ki pral konsilte. Men, nan emergency, li diferan, paske nan emergency lopital yo, se pa moun ki rive anvan ki jwenn swen, men se moun ki plis bezwen nan. Se sa k fè yo fè yon triyaj, sa vle di moun ki nan bezwen swen an emergency, gen moun ki bezwen swen an ijans, e gen moun ki just vini, vin poze yon kesyon oubyen tou depann de kòman moun nan vini, ou pral konn nan ki kategori ou pral mete l, e lè sa ou pral konnen kijan l pral pase. Sa m sot di nou la pou lè yon moun soti lakay li, li mache l al pran swen nan lopital, li diferan lè e mennen yo mennen moun nan. Sa vle di, yo pa pral nan pèdi tan, tankou pa egzanp pou yo pran dokiman, pou fè fil, pou al bay, pou yo antre w nan sistèm, bagay sa yo. Donk, si moun nan se yon moun ki bezwen swen an an ekstrèm ijans, ebyen, yo ba l swen an anvan pou asire ke l p ap mouri, e apre sa, yo kòmanse pwosesis anrejistreman nan sistèm lopital la. Answit, moun nan, si l te gen asirans pou yo l kouvri, oubyen si se prive pou l peye. Men yo toujou asire ke moun nan li jwenn premye swen pou kenbe l an vi an. An atandan, si gen transfè k ap fèt pou fè tankou li etènèl lopital la, sa se yon lòt bagay. Men, nan tout ka yo, se konsa li souvan prezante. Kounye a la, n ap retounen ankò nan moun ki vin lopital ki pa gen kòb pou l ta peye a. Ebyen, moun sa, tankou pa egzanp, si sèvis la, se yon sèvis k ap koute moun nan 50 000 goud, moun nan se 30 000 goud li genyen. Donk, lè sa, moun sa li pa gen asirans non plis, keseswa prive a oubyen leta, li vin rive nan yon pwoblèm. Paske moun yo souvan wè lopital tankou se yon espas ki diferan de tout lòt biznis yo, paske se swen de sante y ap bay la, e nan sans kòm di w la, depi w vini, yo dwe w swen an, yo dwe w e kòmsi atansyon an, menm si w pa gen kòb. Se vre ke nou konnen dwa a lavi nou tout genyen l, nou konnen ke vi an li primòdyal sou tout bagay yo, men lè w ap antre nan yon lopital, bon menm yon medsen tankou pa egzanp ki konnen l fè sèman d'Hippocrates bagay sa yo, li respekte tout règ sa yo souvan, se lè tankou pa egzanp li ap travay kòm medsen, kliyan devan, kliyan devan, bon yo pa menm vle di pasyan ankò menm, se yon kliyan. Pase de nos jours, yo prèske pa di moun yo pasyan, pase moun yo pa gen pasyans vre pou tann. Sa vle di, se yon moun k ap vin achte yon sèvis. Ebyen, lopital yo, oubyen klinik yo, se menm jan lè w antre nan yon, kòman, nan yon kenkayri, w ap achte siman, w ap achte fè, w ap achte nenpòt lòt bagay la, yo konsidere l menm jan an. Sa vle di, lè w vini, se achte w vin achte sèvis la. Men Leta li menm ki nan konstitisyon avèk nan ratifikasyon avèk konvansyon entènasyonal yo ki konnen se yon dwa w gen a la sante e li di l ap asire l, se li menm ki avèk sèvis dasirans lan li dwe asire w sa, men ou menm ki pa gen asirans lan, se tankou se nan nenpòt lòt biznis w ap antre, ou di men sa w vle epi yo di w men ki pri l, ou ka peye ou peye, ou pa ka peye, yo menm yo pa wè l, menm jan avèk jan anpil moun lè yo viktim yo souvan wè se pou yo te jere vi yo anvan. Se menm pwoblèm sa ki rive lè tankou pa egzanp, medsen yo, lè yo anndan yon lopital, lè yo anndan yon lopital, yo menm tou se yon anplwaye e moun k ap jere pati e n ap pale kòmsi jesyon administrativ lopital la. Donk, se li menm, se CV l li depoze oubyen yo nome l Sa vle di, li o sèvis de moun sa yo. L ap pran swen moun yo voye, moun yo voye ba li. Sa vle di moun ke selon sistèm lopital la fonksyone a ki ranpli tout lòd yo, sa vle di swa ou gen asirans lan oubyen ou gen kòb ou kach, epi tou yo ba w aksè. Lè sa medsen an li menm, si malgre ou fin peye tout bagay sa yo, epi tou medsen an ap kale kò l, li pa okipe w, la medsen an li menm, se la l pral antre nan pwoblèm, se la l fotif, si toutfwa ou ta rive pèdi lavi w. Men imedyatman, se nan pati administrativ la ou poko ka rezoud avè l, medsen an li menm, li pou ryen nan yon sans avèk pwoblèm nan. E, tankou yo souvan di e kritike tou pati imanism ka medsen sa yo ki souvan malgre yo la, moun nan pa ka peye a e yo pa vle bay swen an. Se la ki pral fè gwo diferans lè lopital sa pati administrasyon an l ap jere pa yon medsen ke lè l ap dirije pa yon moun ki se yon biznisman, yon moun ki etidye kontabilite oubyen nenpòt jesyon pati ki gen pou wè avèk administrasyon yo. Ebyen moun sa, medsen, lè se yon medsen ki nan tèt administrasyon lopital la, yo konn tankou pa egzanp, imedyatman moun nan pa ka peye, kòb la pa rive, yo rele, sot depi nan ba echèl la, sa vle di moun k ap resevwa w la ki pou ba lan, e ou di l men tan w genyen, lè w rive nan kès, li di moun nan li grav, men kantite kòb li genyen, èske n ap ka ba l sèvis la, ba l antre? Ebyen, jiskaske pawòl la rive nan moun sa ki pral deside si l ap reziye l li pran kòb la pou l bay moun nan sèvis la apre sa ou non. Ebyen, anpil fwa, lè se medsen ki nan plas sa yo, li difisil pou li pou l di non. Yo souvan di wi, yo mèt kite moun nan antre, ba l swen an, eksetera. Swa pa pawòl ke moun nan bay ke l ap pot kòb la vini yon lòt lè, oubyen gen yon fanmi k ap chèche nan lari a toujou, men annatandan y ap bay swen an, oubyen moun nan, yo di yo deside, ebyen, pa yon pwoblèm, nou pèdi sa. Ebyen, sa k vin pase, lè kounye a, lè yo pral fè, kòman yo rele pati sa, kontwòl bagay sa yo, yo vin wè lopital la, li menm, li pa ka jere tèt li paske l ap pèdi twòp kòb nan menm pwoblèm sa, ke moun nan pa entegre l nan okenn sistèm asirans. E kounye a la, moun sa, lopital la vin ap fè defisi pou li. E pa egzanp, nou konnen, menm jan m sot di talè a, lopital la se yon biznis li ye, menm jan se te nan yon, menm jan li te nan yon kenkayri oubyen nan yon restoran oubyen nenpòt kote w antre a, imedyatman y ap fè defisi, l ap defisi, li ka vin kraze. E se sa menm ki konn rive lè se tankou pa egzanp e nan prive, sa ap rive konsa, li konn kreye pwoblèm paske materyèl yo fòk yo genyen yo e fòk yo kontinye bay lòt moun swen, li vin kreye yon pwoblèm. Men lè se yon jesyonè oubyen yon kontab ki nan pati sa, li kanpe klè, depi moun nan pa gen kòb li, li p ap jwenn swen an, degaje l jwenn kòb la, e moun sa li menm l ap jere lopital la yon fason pou pa genyen defisi nan sa k ap fèt la. Sa vle di li menm se yon biznis li gen pou l jere, li pa wè pati sante a anvan ke si w mouri, sa pa gade l. Men lè se yon medsen k ap jere pati sa, li souvan degaje pati imanis lan lakay li pou l jere sa. Donk, fòk nou trè klè lè sitiyasyon sa yo rive. Paske medsen yo, yo menm yo sou lòd moun sa yo tou. Kounye a la, gen yon kesyon moun yo souvan pral poze. Ebyen, kiyès ki responsab? Si nou di medsen yo, yo sou lòd moun sa yo, yo pa gen anyen pou wè avèk pati administrativ la, yo gen pou wè imedyatman pati administrativ la di yo mèt ba w swen. Donk, medsen yo, se apati de la, yo gen dwa pou touche pasyan. E pati administrativ la li menm, li toujou di, toutotan kòb ou pa fèt, ou, non, toutotan kòb ou pa rive, ou pa nan sèvis, ki pral vin kreye pwoblèm. Anpil moun toujou panse yo dwe yo sèvis lan. Men an jeneral, kesyon sa, oubyen sa, se Leta ki li menm ki asire l nan konstitisyon an pou fè respekte l. E anpil fwa, nou wè, menm ann Ayiti, tankou jan n ap pale an la, ann Ayiti, Leta, m kwè li pase pa OFATMA. kòm asirans e sèvis dasirans ofisyèl pou li bay tout anplwaye yo. Men gen anpil anplwaye ki ap plenyen ke sistèm sa pa fonksyone byen. Ou konn rive nan yon klinik oubyen nan lopital avèk asirans sa, ebyen yo pa vle pran nan men w. Sa vle di yo panse yo konnen imedyatman yo fin ba w swen sa, l ap difisil pou leta vin ranbouse yo kòb ki depanse a ki pral vin kreye yon pwoblèm. Donk, se sistèm nan ki ap mal fonksyone ann Ayiti ki souvan rive la. Premyèman, Leta pa ka asire l ke kòb y ap pran sou moun k ap travay yo plis pati pa l la, plis pati y ap pran sou moun ki ap bay djòb yo, sa vle di enstitisyon sa yo, pou yo asire pati sa pou chak moun omwen k ap travay nan Leta. Paske lè w ap travay nan Leta oubyen nan nenpòt enstitisyon an, lè w se yon paran ki gen 3, 4 timoun, ou gen dwa pou mete timoun sa yo anba asirans lan ki pral vin asire premye swen sa yo pou ou tou, annatandan ou ta gentan fè lòt mannèv pou kòb, eksetera, pou jwenn swen an okonplè. Ebyen, li pa fonksyone. E prive yo, yo souvan di tankou, pa egzanp, e kòb la tou, prive yo, yo gon bagay yo konn fè. Tankou pa egzanp, yo etidye istoryal moun yo byen. Paske se yon biznis asirans lan ye tou. Plis ou pa malad, ou pa fè anyen, li pi bon pou yo. E anpil Ayisyen tou pa vle pran asirans, kòmsi moun ki nan sektè prive yo, oubyen moun ki nan pati enfòmèl yo, k ap travay enfòmèl yo, yo pa janm vle asire yo nan okenn sèvis dasirans, paske yo kon, a, m pa malad souvan, a, m pa gen pwoblèm, paske yo wè kòb yo pral bay chak mwa pou peye asirans sa, se yon depans li ye pou yo, e yo ka fè 5 an, 10 an, yo pa travay, non, e yo pa malad, donk yo wè se yon kòb y ap gaspiye. Poutan li pa sa ditou. Li pito ou peye asirans la, paske lè bagay lan rive, pou w pa nan kouri. Gon lòt bagay. Gon seri de moun, se kou yo malad tou, yo wè yo pral depanse kòb, yo vle kouri al fè yon asirans. Ebyen, asirans yo, yo menm, yo di w yon bagay, si ou gentan gon maladi kwonik ki gentan dyagnostike, li difisil pou yo vle ba w asirans lan nan pati prive a, paske yo gentan konnen se yon defisi yo pral fè tou, ou pral bezwen swen toutan, toutan, toutan. Donk, kòb w ap bay la, yo pral depanse plis sou li a lon tèm, donk yo konn pa vle ba ou l. Se sa k fè, lè yon moun, kòm gen moun ki fè ti koken tou, wi. Gen moun, yo konnen yo gen maladi kwonik lan, ebyen, yo re-al fè yon konsiltasyon apre 3 mwa yo fin gen asirans lan. Gen asirans se apre 6 mwa ou ka vin di ke w gen yon dyagnostik, ou gen yon maladi pou yo kòmanse ede w. Genyen se 3 mwa, ebyen lè sa y al al lopital ankò pou yo redyagnostike yo, pou yo ka pran yo. Men gen de sistèm detanzantan ki pi kòmsi strik ke yon lòt, men li toujou bon pou nou gen asirans nou. Keseswa n ap travay nan Leta, pou nou asire nou ke Leta ap ede nan pati sa, pati jwe patisyon pa l la. E answit, lè nou nan prive, pa ret di ke nou p ap malad, e nou, bagay sa pa rive souvan, se yon gaspiyay li ye, asirans lan, li vrèman enpòtan. Anpil moun ki mouri lopital pou pwoblèm kòb, se paske yo pa t asire, yo pa t gen asirans. Paske asirans la, omwen, l t ap kouvri premye swen yo annatandan pou. Donk, nou menm, depi kounye a, se kòmanse panse kòman nou ka asire nou. Plen plan ann Ayiti. M fè rechèch, m wè gen Medicat, gen Haiti Care, gen Alsa, gen GSP, gen OFATMA. Wè kòman nou ka asire nou. Pa di an malere, èske malere konn asire bagay sa yo? Non, gen plan. E Leta tou dwe kreye yon pwogram, menm jan m wè Repiblik Dominikèn gen anpil tan la pou yo mete l, m kwè depi 2020, apay kowona ki te vin vini an, yo te sòti yon pwogram kote yo te vle ke pe enpòt Dominiken ki gen yon cédula ki idantifye l kòm Dominiken, li dwe nan sistèm asirans Leta a, ki se SENASA. E sa, ou pa bezwen ap travay pou genyen l. Nenpòt moun, ou annik ale nan asirans lan, ou rale cédula w, yo ba w yon asirans. E asirans sa, li asire tout premye swen yo pou ou. An atandan ou menm pou ta jwenn fason pou ta rezoud pi gwo pwoblèm ke w genyen. Sa pral vin fè moun sa li pap ka mouri lopital pou premye swen. Tankou pou w rive lopital la paske w pa gen kòb pou yo pa manyen w ditwa. Non, paske w gen yon asirans, yon minimòm se leta asire. Donk, m ta konseye ke leta fè menm bagay la, byen ke nou nan yon moman la ki vrèman difisil pou Ayiti, ki vrèman difisil pou Ayiti, kote nou pa gen okenn sistèm k ap fonksyone, donk nou pa bezwen pral panse ke gon aksyon ki pral fèt kounya pou rezoud pwoblèm sa. Ebyen, lè n ap gade, se fason sa nou ka evite pou jan de sitiyasyon sa yo rive. Paske moun yo, yo vrèman pale medsen yo mal, paske yo la, yo pa ka bay sèvis la. Poutan, se sistèm nan, yo pa konn kòman l fonksyone, e apati de la, yo pral ka konprann ki moun pou yo bay chay la pote. Donk, nan ka sa yo, se Leta ki vrèman responsab paske moun sa yo te sipoze gen yon asirans pou pi piti a. Kòmsi pi piti asirans lan, sa moun sa yo ki sou kont Leta menm. Tankou pa egzanp, nou wè gon seri de pwogram ki konn vin ann Ayiti, tankou sou Mateli, te gen Ti Manman Cheri, yon pwogram k ap bay kòb sou kat, bagay sa yo. Ebyen, yo ka debloke yon kòb anyèl oubyen mansyèl tou pou peye asirans pou moun ki pi vilnerab yo. Moun ki pi vilnerab yo, tankou moun nan lari yo, k ap travay nan lari yo, moun ki pa gen okenn anplwa ditou. Nou konnen l pral yon gwo chay pou Leta e sa k fè tou ke yo pè fè l lan. Paske majorite moun nan chomaj ann Ayiti, e pou ap asire w yon asirans bazik pou chak moun sa yo, l ap koute kòb. Men, piske yo te di l nan konstitisyon an, fò yo degaje yo, yo foure l nan bidjè nasyonal pou kouvri l, pou evite menm sitiyasyon sa yo rive, kote yon moun rive nan lopital, yo pa vle resevwa l paske li pa gen asirans e li pa gen kòb sifizamman pou li ta rive jwenn swen ke li bezwen an, keseswa nan prive oubyen nan leta. E gen yon refòm tou ki pou fèt nan sistèm sante a. Donk se premye epizòd ke nou genyen nan pati sa, ke nou pral pale de sistèm nan, ke nou kòmanse jodi a avèk ki moun ki responsab lè yon moun mouri lopital paske l pa t gen kòb pou l peye. E kounya la tou, nou pral wè pi devan yon seri de lòt tèm ki koze pwoblèm anndan sistèm sante a pou n wè kòman nou te ka kòmanse ekspoze pwoblèm sa yo pou wè si nou te ka jwenn solisyon avè yo. Tankou pa egzanp, medsen ki dèfwa gen pwoblèm pou yo touche, pa gen bidjè pou yo menm. E lè n ap gade bidjè pati ki gen pou wè avèk sante a nan sa t toujou vote yo tou vrèman ba. E nou gen lòt pwen tou, tankou relasyon medsen pasyan ki souvan pa konprann lè medsen pale ansanm avè yo de trètman, de dyagnostik yo, moun yo toujou al lopital, lè yo tounen, yo vid, se yon lòt moun y ap chèche pou konsilte ankò, pou di yo kisa yo wè nan papye sa, pou di yo kisa medsen an te di. Donk, li vrèman bay pwoblèm. E sistèm sa, fò n manyen l pou nou dekòtike l, pou nou wè kòman pwoblèm yo ye, kiyès ki responsab yo, pou yo ka jwenn solisyon pou li. Tankou jodi a la, nan tèm ke nou te gen an, nou wè reyèlman vre, se sistèm nan ki gen pwoblèm. E sistèm nan, li gen pwoblèm nan nan tout kò l. Premye pwoblèm nan, se Leta ki pa ka asire ke li bay chak grenn sitwayen oubyen fanmi yon asirans ki pou pèmèt li pran premye swen nan nenpòt sant de sante ke l rive, keseswa lopital de premye nivel, lopital dezyèm nivel, sant de sante. E nou wè tou ke asirans yo pa gon travay efikas ke y ap fè, paske malgre w genyen, Leta ap touche kòb la nan men w, yo peye yo, yo menm yo pa ka ba w swen an. Yo toujou gon pwoblèm e gen de lopital ki pa vle pran yon seri de asirans pou pwoblèm sa. E ou menm ki ap travay enfòmèl, ki pa vle peye asirans tou, chak gon pwoblèm, ou pral vle akize Leta, poutan gon pati ke w pa t fè. Donk, sistèm nan, se nou tout ki pou met men ladann pou nou asire ke chak moun ka genyen yon asirans de sante pou evite pèt imèn sa yo ankò, pou menm sitiyasyon sa pa rive, menm jan l sot rive demwazèl la ki te mouri dènyèman an. Nou konnen yon etidyan yo te di ki prèske fini karyè l nan enfimyè ki pèdi lavi l pou pwoblèm kòb. Ebyen, gen fason ke lòt peyi, tankou jan m sot di a, se pa Repiblik Dominikèn sèlman, piske nou menm se la nou etidye, nou on ti jan konprann sistèm nan. Men, gen yon seri de sistèm ki modèl, tankou nou menm lè nou t ap etidye, yo te toujou pran modèl sistèm sante Kiba, sistèm sante Kanada, sistèm sante Etazini an, e malgre pa Etazini an gen anpil fay ladan l, e nou konnen depi yon moun ap viv Etazini, bagay asirans sa se youn nan bagay ki vrèman kòmsi enpòtan pou li, peye asirans lan. E nou wè youn nan modèl ke Ayiti te ka swiv, e menm Repiblik Dominikèn ap swiv, se modèl Kanada, kote ki valorize sante chak grenn moun nan peyi an, kit w ap travay, kit ou p ap travay, yo asire ke w ka jwenn swen de sante. E nou wè Etazini, malgre se yon grand pwisans, anpil moun ap kite Kanada pou al pran swen, ap kite Etazini pou al pran swen Kanada paske li pi aksesib. E nou te wè menm premye minis kanadyen an ki t ap mande ameriken yo pou wè kòman yo ka jere sistèm sante sa, paske twòp fuit lè y ap fè resansman, kantite ameriken k ap janbe fwontyè a jès pou vin pran swen sante ki ap koute yo mwens kòb oubyen pa koute yo ditou, olye yo menm yo rete fè menm pwosedi sa a nan peyi yo ki se Etazini. Donk, se te yon reyèl plezi pou m te la ansanm avè nou aswè a pou nou te pale de tèm sa. E m panse kounye a anpil moun ap klè pou yo konnen ke lè yon moun rive lopital kòb li pa kont, se pa medsen an ki koz. Se pa medsen an ki koz li pral pèdi lavi an, paske medsen an li menm li se yon anplwaye nan lopital la, e li menm lè yo te ap anboche l, yo fè l siyen yon kontra ki gen tout règ pou l dwe respekte antanke medsen, malgre li gen yon pati imanis ki ta vle ede w, men li menm li dwe swiv lòd moun ki sou tèt li yo. E tankou jan m di nou an, moun ki sou tèt medsen sa yo pa souvan medsen. E moun sa a se kale l kòb li. Sa vle di depi anvan w rive jwenn medsen yo, ou menm ou gen pou peye, antre nan sistèm nan. Lè yo fin anrejistre w, e y ap ba w yon nimewo pou ou menm w al jwenn medsen, e la medsen an li menm li gen dwa pou l manyen w, pou l touche w, pou l fè tout sa k gen pou ede w avèk pwoblèm nan. Men sinon, li pa konsa. Sa fè m di nou, li toujou bon lè moun k ap jere pati administrasyon an nan lopital se yon medsen, li konn pi fasil pou moun yo, paske li p ap janm di non, pa bay moun nan swen an, li toujou fè yon jan pou l jere sa. E nan bat pou jere sa, se anpil defisi lopital yo konn ap fè, ki fè yo konn retire medsen sa yo e mete yon moun ki gen pou wè avèk lajan sèlman, ki li menm depi l pa wè kòb li, se konsa l fonksyone. Se sa k fè tou n ap wè, gon seri de lopital prive tou, se pa medsen ki fè yo. Se biznisman k gen kòb ki wè l antre nan pati sante a, li fè yon lopital oubyen yon klinik, li anplwaye medsen vin travay pou li, e li menm pou l fè kòb li. Donk moun sa, li menm li wè se yon biznis li genyen, menm jan se te yon kenkayri l te genyen, l ap vann penti, l ap vann siman, l ap vann fè, oubyen l te gen yon mezon k ap vann pwodui alimantè, l ap vann diri, lwil, magi, eksetera. Ebyen se konsa l wè lopital la li menm. Li pa wè yon pati imanis, li vle ede moun, tankou lè w ap di, wòl medsen an, mwen menm se wè m ap ede moun, bagay sa yo. Non. La, w ap travay pou mwen, w ap bay moun mwen vle swen an. Moun mwen vle swen an, se moun ki peye m kòb mwen, oubyen moun ki gen asirans ki lye a lopital mwen oubyen klinik mwen, e mwen m ap jere avèk moun sa yo dout fason, nou menm n ap ba yo swen. Se konsa l toujou ye. Donk, evite kilpabilize medsen yo, e nan sans sa, pou n di se medsen ki te sou sèvis la ki koz, eksetera, moun sa pèdi lavi l. Donk, se sistèm nan sante a, menm jan avèk sistèm edikasyon, menm jan avèk tout lòt sistèm yo ki bwete ann Ayiti e ki koz n ap pèdi moun konsa de tanzantan. Se te yon plezi pou m te la ansanm avè nou e m espere nou aprann de sa nou t ap pale jodi a e nenpòt lè ankò n ap jwenn mwen pou pale de tèm ki gen pou wè avèk sistèm sante ann Ayiti a, tankou jan m te di nou an, pou nou dekòtike l, pou nou wè tout sa k pa bon ladan l, tout fason nou ka rive korije l pou nou ka korije l. Se te yon plezi, pase yon bòn sware. N ap rewè jedi pwochen nan yon lòt espas ki se Ti Koze sou Sante ansanm avèk Olisterio pou nou pale de sante.